se jaden an. Men se kalalou a m pral regle la, konpè. Wè li? Granmoun nan pou granmoun. Wi, se avè m gade timoun yo, wi. Men fini, wè li? Nou p ap segle bout sa a, non. N ap kòmanse segle la. Ou tande? N ap kòmanse segle la. Pou nou segle ti kalalou a pou bèt pa manje li. Men m pa gen anyen non m ap fè pou ou. Men, wè ti joumou sa a? Talè, talè, m ap bouyi li. Konn sa m di w la? Kokobe! Hein? Joumou a kalalou. Joumou a kalalou. Men, Kokobe, m konn se bon nèg ou ye, ansyen nèg, nèg kolonn. Non, Kokobe, ou gen lè m ta segle bò derenn nan. Non, nou gen bouyèt vre. Non, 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 Kokobe, Kokobe. Non, se pa konsa, se pa konsa. Lè m t al ba w la, se pa konsa m te segle ba ou. Pa fè m sa. Sa m fè la? Ou pa ka ban m kase kou konsa, Kokobe. Men, men, Kokobe, sa se zèb w ap segle la? Eh, eh, ban mwen wè l. Ou wè m ye? Kòman m pa wè Kokobe? Sa vle di avèg ou ye? Non, ou sanble ki eta ta dwe gare. Oh! Pase, m ap byen pase la konsa, ou pa wè l non? Devan jaden m nan m egare a, Kokobe. Ou egare poukisa menn? Ou egare monchè. Pa di m sa, Kokobe. Ou pa di m egare. Non monchè, kòmanse pa di lè. M kòmanse pa di lè. Wi, se ye. Ou menm ki mennen jaden nan jaden oubyen mwen? Mwen menm, mwen menm. Woy! Woy! Ay! Woy! M ap fè respekte moun menm. E ben se frajil. Ou se frajil.